Chelsea pitit, ou fè m sezi. Oh! Franchman, m pa ka kwè bagay sa. Oh! Fò m va jwenn jistis mwen. M te gentan wè fòk karma ta frape w. Oh! Si w t ap pale mal lè koko m te pran lari a, men jodi a, se koko ki ap drive tout kote. Bondye ban m jistis mwen. Fout fè respè w tande madanm, w ap vin anmède m la. Oh, sa w gen w an kolè konsa? Ebyen, se mwen ki fè bòbòt ou ap drive tout kote sou entènèt la konsa. Premye fwa sa fèt, sof ke yon moun ka di tout bagay, men yo p ap janm ka di yo wè m gon gwo tou. He he he! Kiyès fanm ki pa gen tou? Menm lè yon fanm vyèj li gen tou, li jis poko debouche l. Julie, si w te yon fanm ki gen nen nan figi w, se anba kabann sèlman pou w ta kache paske w pa gen parèy. Se pa tou w gen ankò non, se yon gwo tou w genyen wi. Ah, se pa sa pou w di, ou te konn pran pòz bon ou nou chita la blaze tout moun. Men jodi a men bòbòt ou ap drive nan lari, kisa y ap di? Y ap di m gen yon bèl bout bòbòt ak yon bèl bout krèk. Ah, sa m sot wè la, se pa krèk ou gen ankò non. Krèk ou prèske menm longè avèk yon lang bèf. Ou pa konn sa w ap di a. Ou wè w ka gen bèl bout modèl krèk sa nan koko w, Julie. Ha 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 ha! Olye m ta gen bout krèk sa, pito m rete avèk gwo tou m nan pito, paske m ap ka pran tout dimansyon tòlpin.